Bon, mwen se Yolène. M pa renmen. Natou sa tèlman pap chita lakay li. Ou ka wè l pa menm lakay li la non. Oh, men pòt la frape. Oh, Natou! Kòman w ye? Kòman w ye, ma chérie? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Epi kounye a m sou men w la wi, m ap di konsa poukisa Natou pa vini. Se vre? Avan sa, kòman w ye menm? M anfòm, chita la. Avan sa, sa fè menm? A ou konnen ki koze. Tout bagay anfòm? E pou ou? Tout bagay anfòm. M wè se bèl, w ap vin pi bèl. M bon konnen. Wè, lage kò a. Men sa li ye. Aprè sa, sa vre vre menm, mari w anfòm, kòman mari w ye? Sa li anfòm wi, li anndan, li genlè ap prepare li. Ah, ok, tèt chaje. Ou konnen li poze. Ou te anvi wè li? Hein? Ou te anvi wè li? Wi. Pa tèlman non, men. Chéri! Oye! Kòman sa? Ap vini talè. Ou pa t konn si pa gon moun la oye. Sorry baby, sorry. Sa zanmi w yo ap pale la? Map vini prese. Map vini la timoun pa sòti. Vini vit! Dakò. Aprè sa kòman map ye? Ou konnen byen anfòm wi. Vo friz friz. Ou konnen kòman bagay yo ye. Ebyen sa ye. So ou pat bezwen anyen, ou pa bezwen anyen? Non, m pa bezwen anyen. Se bèl timoun sa yo nan lò. Aprè. Ki mo sa? Aprè. Aprè ou fini. Bonswa chérie. Bonswa, kòman w ye? Anfòm wi. E kiyès ou t ap rele ya konsa? Sorry chérie. Se zanmi w yo? No. So Natou ki te anvi wè w konsa. Ou pa salye l? M salye l. Wi, m salye l. Kòman w ye Natou? M anfòm wi. Vrèman anfòm, vous êtes très jolie. Mèsi. Kote w pral la? Chérie, m pral sòti, m pral tcheke yon patnè lòt bò a la. E ki patnè sa? E kiyès ou pral wè la? Patnè m nan, ti chèlbè. Misye di l bezwen m, m pa konn poukisa. Tande. Kilè w ap tounen? M ka fè 10 minit konsa. Poukisa tout tan sa? Non, m pa konn sa l ap di m chérie. Kòman sa? M pa konn. Bon, m deja gen Natou la ankò. E poukisa l te ka vin lakay la? Hein? Poukisa l te ka vin la pou l di sa? So m pa konnen. Jis li di m li bezwen m gon bagay l ap eksplike m. Sa se ki pawòl? Non, se pa pawòl non chérie. Dakò, bèl bagay Natou epi sèl nou. So pa sòti non, Natou, m di w tou sa. Li pap sòti ak mwen tou non. Non, m pa gen. Paske m pa vle tout mwen la. Epi ou pral koze Natou? Non, Natou ka ale pou kòl. Epi fò l al koze wi. Non? Wi. M pa kite l pran lari pou kòl. Oh. Sèl Natou sòti. Ou pran lari la yo ak kòw? Non, mwen se gason. Men se Non, m pa kite l pran lari pou kòl, dakò? Ebyen m ale, tande. Li ale. Ou pa sòti a telefòn? M kite telefòn m anndan. Ou kwè li pati wi. Hey! Gason ayisyen ki ta pati kite telefòn yo anndan, ou t ap ri yo. Kounya la li sòti li pa konpati bon m di pa sòti. Pa okipe l non. Pa okipe l, m tande piga m sòti, zafè zanmi li bay sa non. Ou okipe l? Li tèlman gen pawòl nan tou. Sa bon pawòl. Wi pandan m ap pral kote moun nan epi m ap tounen pase. Sa pou di pa ka bay kèk ti fanm lari tou. Sa m pa kyè de sa non men m pa kwè misye gen lòt fanm men ou konnen ki sòti. Chaje. Ou ka achte fanm. Deja ou konnen sandal sa pa Jis pa renmen bagay a flè, bagay ki gen desen, paske m pa renmen bagay sa yo. E gwo bagay sa yo, kiyès ki ta pral mete? M pa ta kite mari m met gwo bagay sa yo. M pa renmen yo. Se ti bagay sexy. Yon sèl bagay mwen te ka achte la a, se tenis la sèlman. Mwen se lòt t-shirt m ta achte pou li pou l al. Ou konnen m bezwen mwen ka peye sa. Poukisa? Sa va ye, deja la m konnen li ka l ap fè ti pale anpil kanmenm. So li pa vle kite m sòti, l ap fè jalou. Li pa vle kite m sòti non. Li di konsa, so si pou m sòti, non, si pou m sòti, fò l la, bagay sa yo. Oh, men mwen m pou kò m. Epi li menm, li nan tout lari. On gason l ye, oh mwen m se fi m ye, m pa konn poukisa li pa vle kite m sòti non. Ebyen ma chérie, m ap kite w la. W ap kite? M te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Ok, n ap pale. Misye gen nan men l. Gen nan men l. Ay, fanm yo la menm. Oh! Bon, vwa sa ke Ti Soso. Sa gen la gran plantè. Sa gen la. Apèn nou nan nou la, e baz. Yo, bon, se fè m kontre avè w la, e papa, m byen bezwen. Kòman madanm ou ye menm? Madanm mwen la menm. Se gwo nèg k ap fèt. Bèl ti jèn jan nan lari a menm. Yo di m pa ye, papa. Hein? Yo di m pa ye. Ah, nou la nou poze menm. Apèn m ap di misye la, e chiklèt, chiklèt ou pran, se koko pit. Koko. Koko. E nan bagay mwen renmen lè medam yo ap di m menm. Ah, sa son bon bagay wi, fò m fè yon tounen ankò. Wè medam yo di w vòlta menm. Retounen l ye. Wi, retounen l ye. Yo ap alan de sa menm, nou pa menm mete m madanm ou. Monchè, madanm mwen pa sòti non, baz. Madanm mwen, mwen menm lè m konnen m jilèt, m pa, e pa pou madanm la blòdè m. Ou pa ka jilèt. M konnen m blòdè son ye, m pa wè. Non, madanm mwen pa sòti. Madanm mwen sòti lè l pral legliz, lè l pral travay. Yo, m pa nan parantèz. E se an pasan m ye la. Genlè. Yo, on livrezon. Tout jounen livrezon. Livrezon cheri. Konbyen fwa w fè livrezon pa jou? Pa bezwen konnen, depi okazyon an tonbe, livrezon menm. Yo, so, ou pa gen dokiman nan men w la menm? Jere m non papa. Ou konnen medam yo menm. Ou pa bwè nèg? Yo, non monchè. Ou pa kay nan bwè, moun ap santi. Non monchè. Tout jounen nan dokiman. Gen bon bagay menn. Yo, dokiman sa yo. Yo, y ap di w, oh papi, m ap tounen wi menn. Yo, m gen bagay nan men m la k frajil wi frè m. De dokiman sa yo. E pa bòdò son ye. Sa rele sòs pwa. Yo, bon, ou wè sa? Ou wè sa, ou pa menm konn kòman pou itilize. Ou wè, gon jan w bay twa kout, ou chofan bay. Bay twa kout chofe. M pa t konn sa non, mesye. A wi, w ap gentan konnen. Wè sa, m ap pale avè w menn, yo, fò m ba w prensip yo. Wè sa, si w te deja gen bann deja. Si w te deja gen bann. Ou wè sa, sa tèlman bon menn. Kòm jwenn bann sa menn. Tout jounen livrezon, kòm jwenn bann sa menn. Pou otan m pa renmen itilize l non. Sèl sa k ba w inèdtan. Baz, e sa m bezwen baz. Wè konprime sa, tande, wè konprime sa, chak ap ba w dezèdtan. Si w bwè youn, tande, si w bwè youn, menn youn. Bon, si w bezwen, si w bezwen pwa tou. Yo kraze cheri. Si w bezwen pwa tou, m ap jere w. Nou pa, non monchè. Nou bezwen pwa. Pa bezwen pwa. E si nou ba nou menm. Oh Jezi, kraze. Wa di m pa k tonbe. Fò w di so menm. M ap lonmen non nou, tande mesye. M ap lonmen non nou. Nou la. Sou dezyèm nan, m ap lonmen non nou. Ah, ale non. Eh, pa gen pwoblèm, non, pa touye tèt ou sèlman. Yo, m ap fini menm. Oh, misye ap tande. Mache fò, ok, fè m wè fanm sa. Oh. Nou pral devan kay mesye a, lè l ap sòti. Nou pral kanpe devan kay mesye a, nou p ap kite, nou p ap, n ap sere nou. N ap fè misye wè nou aprè? Aprè, lè misye ap soti, n ap fè l wè nou. Konprann, pou nou wè vizaj fi a. Toutan misye ap di m li pa janm pran grapyay. Toutan l ap di m li pa pran grapyay. M ap. Se ti love. Byen pase, otomatik. N ap fè sa. Ligne sa bèl, m pa wè èske nan ligne sa misye ye a. Men Sonyèl wi. Se madanm Sonyèl la. Oh, sa Sonyèl gen la mesye, sa Sonyèl gen la. Kimi, Yo. Kimi yo. Oh, sa Sonyèl gen la menm. Ou pran nèg nan menm la, kote madanm nan. Ah, madanm misye. Ah, mesye. Bon, Marisol, bon patnè m. Pa gen dlo la, mesye. Bon, pa gen dlo fè kaka sa yo pou fè sou mwen, mesye. Pa gen istwa.